Plis ban m fòs pou m ka ret moun ou kreye a. M nan fè nwa, m santi m anfème. Tanpri papa gide m, ban m direksyon kot kle a. Satan vle enfliyanse m, ede m chache kot fwaye. Pou m met nan ou, lè w tounen pou m pa sot fware. Ede m pa jije sa fanm fè, pou m pa tounen on anfware. Pou m pa pran tout pou pa bon, pou m viv ay ou nan on fwaye. Ede m soufri, ede m trennen, ede m nan kè kontan, ede m plenyen, ede m tolere, ede m renmen, ede m pa egoyis, ede m pataje lè m genyen, ede m retire vye lide, ede m padone, ede m pa gwo lide, ede m viv a sa m genyen, ede m ba w vi m, moutre m kijan pou m pwosede, ede m tann tou pa m pou m pa. Sa w gen, konpè? Mon konpè, mon konpè, mon konpè. Mezanmi, sa w gen, m wè w ap kouri, ou bouke anpil, menn. Talè, talè, mon konpè, ban m yon ti chans, ban m yon ti chans. Oh. Ban m yon ti chans, mon konpè. Mon konpè, sa w konnen k rive m la? On rèv m fè la, men, mwen se madanm nan k vini. Pandan m kouche m ap dòmi, m fè rèv la, mwen se madanm nan k vini. Avèk yon manchèt pou tchake m. Li lè m pantan nan dòmi an, m leve. Epi, m kouri, m kouri leve, m kite kay la. Pandan m ap kite kay la, kounye a la, m kwaze avè Sonn devan la. Ou konprann sa m vle di w la? Nan m ap esplike Sonn rèv la. Nan lè m ap esplike Sonn rèv la kounye a la. Sonn menm ap pale avè m, e menm kote a m wè madanm nan ap vini ankò. M pete lage ankò. Epi, e pandan m ap kouri vini, epi m kwaze avè. Men se yon rèv li ye, konpè. On rèv li ye. M kwaze avèk yon lòt patnè pa m devan ankò la, men l ap pale avè m. Men rèv pa reyalite vre. Jan m fè rèv la, tankou se reyalite li ye. Epi lè l ap pale avè m, li pale, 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 pale. E m tèlman bouke la, m santi m pa kapab ankò. Men kounye a, kote w deside pou w al la? Non, sa vle di m ap kite, m kite kay la, m ap kouri ale. Non, non, ou pa ka kite kay la konsa, monchè, paske se yon rèv li ye. Ou pa ka kouri konsa pou w ap kite kay ou poutèt yon rèv, men. Men mon konpè, kisa pou m fè? Non. La a, w a pral esplike madanm ou. Ou pral di l, men tèl bagay ou reve la, pou nou pale. Paske kounye a la, si w kite kay ou, madanm ou li menm l ap nan tèt cho. Kounye a, men li ou andwa kite l la nan tèt cho. Li p ap bon pou li. Pito an nou retounen lakay ou, paske al kouri ale a l p ap bon. Mèsi anpil, mon konpè. Li p ap bon. Si Sonn te di m sa konsa, depi devan, m t ap gentan reyaji yon lòt fason. Mèsi. Dèske m kwaze avè w la, men. Mèsi anpil, mon konpè. Men ok, konpè, monchè, ou pa ka kite kay ou konsa pou w ap prale, men. Mèsi. Ann ale, ann al lakay ou, tande, men. Mèsi. Bagay l pa bon pou w ap kite kay ou, men, pou w ap prale. Oh, Love. Wi, sa k ap fèt, Shirley? M anfòm. Sa w gen, m ap vini de men nan tèt, sa w gen? Loulou, mwen, m ap pale anndan ansanm avèk Loulou, m wè Loulou pete kouri, m pa konn sa k ap pase l. Anhan, vrèman vre, m wè pandan l ap fè ti plezi l konn bagay sa yo, m wè l fèk pase la, men li pa ban m tan pou m ta pale ansanm avè l. Woy, m chita ansanm avè l, m ap pale ansanm avè l nan sal la, m wè ti gason an leve kouri, m pa konn sa k ap pase l. Ti gason an pa konn konsa, m pa konnen, m pa konnen, tèt mwen cho la, m pa konn sa pou m fè. Anhan, bon, ou pa ka rete nan al chache Loulou, an pran fòk retounen lakay ou, konprann? Non, fòk retounen paske si ke l leve kouri konsa, konprann, yon nik leve l kouri, ou pa konn kote l fè jis, fòk retounen lakay ou, konprann, w ap tann li vini. Ou pral chache l pou mwen? M pral chache l, konprann, m retounen lakay ou, tande? Retounen lakay ou, chita, repoze w, konprann, epi m pral chache l, tande? Pa gen pwoblèm. Non, bagay ou konnen ou pa ka kouri sot lakay ou konsa, fò w tounen al lakay ou. Oh! Non, non, fò mwen. Sa w te gen talè a mwen pase ou. Monchè, Monchè, men, ou konnen m kwaze avèk konpè m, men, k ap kouri, men, misye vrèman bouke, men, misye di m yon rèv li fè, men. Vrèman vre ke li pase. Li al wè m tan m pale ansanm avè l. Lè li kouri, w konprann. Sa madanm li fèk kwaze la, w konprann. Epi madanm li fèk pale a madanm li la, m di madanm li mèt ale, m pral dèyè l. Egzakteman, m pale a madanm li. Madanm li de men nan tèt wi, frè m. Madanm li manke fou wi, frè m. Mwen madanm nan ap kouri pase a. Men mwen pwoblèm m genyen tankou jan misye fè rèv la l panse se yon reyalite l ye men. Non, mwen m di w Loulou, yon rèv pa ka reyalite konsa men. Se yon rèv li ye frè, yon rèv li ye. Ou wè la, lè m ap kouri a, m wè m ap gade dèyè a, m ap gade m wè si moun yo di m, ou m tande yo di woy! Loulou fou. Mwen menm, mwen tankou se fou m fou tout bon. M pa konn anyen paske m lage. E lè m rive devan m kwaze avèk konpè m. Paske malgre. Son t ap esplike m, m pa t ka tande Son, epi m pa t ka gentan gen tan pou m pale avèk Son tou. Epi m wè lè m voye je gad dèyè m, m wè madanm nan ap vini. M pa t ka gentan rete vre paske rèv la, gen rèv pafwa ki tounen reyalite. Non vrèman, men e pa tout de jan de rèv, paske gen rèv vrèman vre lè w fè l se yon bagay ki pral pase. Men pa mete sa nan tèt ou vrèman vre ke sa fèt reyalite. Wè non. Don Jojo m kontan sa ankò nou kwaze avè Loulou retounen ansanm avèl ou pale ansanm avèl. Wi paske fò nou mennen misye al lakay li menn paske twòp tan kòm ou gentan pale a madanm ni men madanm ni pou ap fè tèt cho menn. Loulou fò tounen lakay ou konprann pou pale a madanm ou konprann pou eskize madanm paske ou kouri li tèt li cho. Paske madanm ni pou li menm ni andwa pa wèl anndan kay la li pral fè tèt cho men li pa konn sak pasel. Paske l pa gentan esplike madanm ni de jan de rèv li fè a. Men m konnen kòman vre la pral fache bagay sa yo men map pase men lap konprann mwen map konprann. Enben kòm m te kwaze avè l, m te di konsa m ta pral dèyè l, m ta pral dèyè w, ansanm avè l, m ta pral dèyè l, ann ale, m ap tou kondwi nou. Mezanmi, Chèlin pa rele m, m pa gen nouvèl li. Bon, l gèlè gen kèk pwoblèm. Fò m al lakay li pou m konnen sa l gen. Mezanmi, fò m rive m wè sa Chèlin genyen, sa fè lontan m pa wè l. Oh, Chèlin. Oh, Nathalie. Kòman w ye la menm? Depi ou pa anba mwen nan machwè w. Ah, pwoblèm, pwoblèm. Mezanmi. Chita, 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 chita. Ay, chita. Pwoblèm, pwoblèm. Kòman w ye menm? Anba mwen pitit, mwen m pa wè w, mwen pa tande w. M oblije vin gade sa w genyen. M la m pa mache, vye nèg la jalou, li pa vle m pran lari. Mezanmi. Sa w regle menm? An konnen pitit nou la, n ap gad lite ak lavi an. Bèl moun wi, bèl moun sèlman w ap fè wi. Mezanmi, ou konnen. Pitit, Ou bèl tou menm lè w nan tristès, m wè w byen bèl. Pwoblèm. Ou konnen fò w rele apre kò a. Mezanmi. Ou pa ka lage kò a. E sa l ye, e sa l ye. E sa l ye. Sa w regle menm? Ou konnen, n ap bouje a ti travay nou konsa konsa. Wi, ok. Ah wi. Pwoblèm. Ou p ap bwè ti ji, w ap bwè ti dlo? Non, men ban m yon ti dlo, silvouplè. Ok, cheri. Aprè sa menm pale m de konpè a non m pa. Ah konpè sa e pwoblèm ki gen nan kay la, bon maten an la m leve map pale avè li, m wèl leve kouri m pa konn sa kap pase l. Mezanmi. Wi m pa konn sa kap pase konpè a la. Kounya la m te pati dèyèl pou m al chache li, kounya m jwenn konpè m nan wout la, konpè m fè m retounen. Bon m chita la map tann li e li menm la ou wèm chita la byen sonm ou pa menm nan men nan machwè e li menm map tann la ah bagay yo pa retem byen menm m santim gen pwoblèm pwoblèm ou konnen. Bon ou pa bezwen gen pwoblèm pou sa ou konnen konpè a renmen w lap tounen kanmenm. Non lap tounen men m pa konn sa ki pwoblèm li m pa konn sa kap pasel li pa konn konsa. Li pa rele w nan telefòn tou? Ni l pa relem m pa konn sa kap pasel. Men m kwè ke li renmen w lap retounen vin jwenn ou. Ebyen depi w di. Wi, dakò. La pitit Nathalie, m rankontre avèk konpè Lovens, li di m li pral chache l pou mwen. M ret chita la pou m wè, bon je m la e non je m rete la pou m ap wè kote l ap sòti la. Ay m pa ka konprann li menm, m pa ka konprann li. Ebyen ou konnen. Konn gason e konsa yo ye, yo gen dwa pa santi yo alèz nan kay lan, yo fè yon ti vire, men l ap tounen kanmenm. Ou mèt kwè sa. Bon, m ap rete swiv pou m wè kòman di l ap tounen. Wi, Bondye ap fè l retounen vin jwenn ou. Si mesye sa ale la, l p ap rete m byen menm, li p ap rete m byen. Paske m bezwen pou l retounen, lè mesye a pa la, m pa santi m alèz, m pa byen. Epi soti m wè l leve, l ap pete kouri, m pa konn sa k ap pase l, m pa konn sa k ap pase. Li gen dwa panse yon bagay de ou, li pa vle pale avè w, ou konprann sa m di w la? Fò l ta pale avè m Nathalie, se pa konsa pou l ta leve kouri, fò l ta pale avè m. M ret kwè ke aprè lè l panse l ap retounen pou l vin pale avè w. Ebyen, m ap swiv li, m ap tann li paske konpè m lan vin sa chache l pou mwen, m ap ret tann li pou mwen. Lè w rive la, di, met moun nan chita, pale avè l, ou konprann, monchè, m ba l kòze, monchè. M pa t wè w, m te vin wè w. Ou konnen mari w pa t la, m pa t vle kite w la pou kont ou. Bon, ou wè sa m t ap di w la? Men yo parèt. Men sa m t ap di w. Oh, pa vle mal, mwen la, mwen la. Ou wè sa m t ap di w la? Mwen te di w mari w ap tounen vin jwenn ou, m te di w sa. Non, pa vle mal. Mwen te di w sa. Sa k ap di menm? M pa tande w non. Mwen la, m te vin wè Sherline, m wè li te vrèman tris la. Donk, m wè kòm m wè nou vini kounya la, m oblije ale, m kite nou ap pale, m pa rete ankò non. An, enben ok, n ap wè ankò. N ap wè ankò. Sherline, Ala Bondye. M kontan wè w. Bèl moun nèt wi. Ah, ou konnen. Ok. N ap wè ankò. Ale. Ok. Nathalie. Ou mèt rete a mari w. Non, fò m mete w deyò, nou pa wè lontan. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Don Jojo, ki moun mwen yo bò isit la? Ou konnen, m pa pli mal non. Mezanmi, dat m pa wè w. Nou pa wè. M pa konn ki van k voye w bò isit la la non. Mesye, pandaske m ap vini la, kounye a m rankontre avèk konpè m, l ap esplike m yon rèv li fè. Men l di m pandaske l fin fè rèv lan, e konsa tou lè l voltije kabann nan, li tou pran deyò pou li. Kounye a la m di l non, li pa dwe fè sa konsa, paske l ta dwe pale avè w, e pa kouri pou l ap kouri, pou l ap pati, paske Ou konnen jan moman ye, yon moun ou pa dwa ap kouri fou konsa nan lari a. Paske moun nan dwa panse moun fou ye, bon m sètoblije, pandaske m rive m jwenn avè l devan, m sètoblije tounen avè l wi. Pou l kapab pale avèk ou pito, paske m di l pou l vrèman ekskize w e pou l esplike w sa, paske l ap kite w nan tèt cho. Wi, bon tèt mwen te gentan cho la, e de men m ap mete sou tèt mwen, m pran lari a la a. M retounen, se konpè Lovens, m jwenn konpè Lovens mennen m vin lakay mwen. Bon a tout m chita la a, m ap panse paske m pa konn kisa l genyen. Wi vrèman se sa m di l, paske m di l madanm ou depi l leve l wè l pa wè w, se nan panse l pral ye e sa l pap bon. Wi paske bagay sa yo pa konn rive, pa konn rive mari m, m pa konn sa k ap pase l, m pa konnen. Paske li sanble lè l dòmi yè swa l pa priye, paske nan, ou konnen depi w pral dòmi fòk ou priye, paske Bondye gran. Wi Bondye ka fè tout bagay. Wi. Jan w tande a, gade, Loulou pase devan m tankou se yon avyon. Mwen m sezi. Mwen m sezi. Mwen m kanpe m pale ansanm avèl, bon l pa kanpe, ou konprann. So m te jwenn a madanm li, fè madanm li retounen, ou konprann. So m kontan, pandan m prale nou, m rankontre avè nou ankò, bon m di mèsi Bondye. M rankontre avè Loulou. Mèsi. Cheri. Mwen m panse mari m pa t ap retounen la ankò. Cheri m a ou la, eskize m, se pa fòt mwen, w a padone m pase. Poukisa lè m ap rele w la, lè m wè w kouri a m ap rele w, poukisa w pa t kanpe? Cheri ou gentan konnen se yon rèv li ye, pafwa rèv yo konn tounen reyalite. Bagay sa yo padone m, se pandan m ap pase konsa mwen cheri padone m. Ebyen, Don Dodo, n ap kite yo, konprann, n ap kite yo la. Wi, paske ann kite yo la pou yo kapab fè ti pale yo. Ebyen, bon, mon konpè, m ap wè ankò, makomè, m ap wè ankò nan jou yo. Dakò, pa gen danje non, dakò. Pale, pale nou konprann. Fò nou pale. Fè ti dyalòg nou. Cheri, kounye a m tounen nan kay la paske m gen plizyè jou deyò. Ou konn sa m di w la, m t ap mal pase, ou konn tande mal pase, mal pase nan lari a. Pase vrèman vre m pa t santi m nan nòmal mwen. Cheri, mèsi cheri dèske w padone m. Ou konn sa m di w la. Paske m renmen w fò m padone w. Mwen m pa manje, m pa dòmi. Bon, m pa konnen. M te rete pou m te fout ou deyò. Ya cheri, tout bagay fini, pa gen fou k ap fèt ankò. Ou si sa? Wi cheri, padone m ankò. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Mesye oh, sa ki la anba sa mesye? Pa gen afè non. Pa fè wal bay, nou ap kite bay, pa ka fè anyen bay. Sa k gen menm ti mesye? Tout sèk a vid la. Chè a vid la, gen la. M blanch, m pa bon menm, m pa bon menm. M pa gen menm non. M pa gen, m pa bon menm menm. Fanm ayisyèn sa bay pwoblèm menm. Misye pa nan pale de fanm li menm. Pale fanm mal. Pale fanm mal. Sa fanm fò menm. Non, m pa vle sa de fanm nan men. Mwen ta pase, ay, Maten midi swa bezwen lajan. E pa m pa sou dizèl ak gason bagay mwen bay fanm sa pa pale de fanm nan mesye. M pa dakò avè w non zo. Fanm ki manman nou papa m pa dakò sa avè w menm. Oh nou pa sou ay damou nou menm. Mwen pa ay damou. Manman nou. Se pa blag papa. Non non non. Se pa Pa de pwoblèm monchè. Eh fanm wi, m pa ka di sa non eh. Fanm wi. Ah manman nou tou papa, mwen konn sa, mwen respekte sa papa. Ou pale de fanm mal twòp men. Ou abitye pale de vye fanm yo kou lè konsa men. Se li menm de yo gade. Bon m poze w kesyon menm. Si mwen tande kote papa men, di m non men. M poko wè l non mwen. Manman konn twonpe men. Di m non. Manman sèlman li ye. Pale m de manman. Non, non, non. Non. Ban m repons lan la, wi. Ban m repons lan la. M pale de fanm. A men fanm. Ou pa konn ki sa fanm nan fè menm. Ou pa konn ki kote fanm nan pase deja. Ayiti m pa bezwen fanm menm. Depi se fanm ou pale. A men se. Pale m de boutèy. Se pwoblèm sa. Se pwoblèm sa nou genyen an. Ou nan bò sa m ap vini. Pale sa fè nou bwè. Ap pale de fanm, pa fanm male, pa boutèy nan. Non, non, pa bon. Kot bòs la la? Kot bòs la la? Kot bòs la la? Papi. Hey, préféré, kòman ou ye chérie? M ap pele mande pa manman m pou m pa janm wè. Ja préféré, m papa la ja. Mwen vle papa w vini. Papa w te voye m nan lari a, m pa t konn kote l ye, papa w vini. In the bottom. So much better. Maybe you's a window shopper. Mad at me? I think I know why. Nigga, you's a window shopper. And the truth. Uptown, white Porsche, red wrist, milky. I'm on the grind, let my paper stack when I'm filthy. It's funny how niggas get the screw facing at me. Anyhow, they ain't got the heart to get at me. I get down south side, the hood that I come from. So I don't cruise through nobody hood without my gun. Ti mesye sa gen. Ou konnen bòs la. Kòman sa ye, kòman sa ye? Nou poze, nou poze. Nou konnen m pa ka lage nou konsa, mesye. Nou konnen fò m pase. E nou konnen depi m pase fò m pote bagay. Ya, se sa. Lage nou, kòman bagay yo, kòman bagay yo ye? Fò konnen nou la, nou la, n ap frape. Fò m ba w bwè, bòs la, la ye konsa. Bon, li fè anpil cho, li fè cho anpil, nou oblije. Nou oblije. Dat n ap tann sa la, en? E chagren bòs la, tann ti bagay sa la. Non, m te di nou sa, bòs la. Bon, bon, chante vit, w pale a. Bòs la, bòs la. Non, non, nou konnen bòs la se konsa. Nou konnen fò l vini tou legal. Tou legal. Paske li konn kote l ap vini. Li konn kote l ap vini. Ou konprann, paske baz la li menm, baz la, se pa yon baz k ap janm fè fay menm. Menm. Avèk bòs sa, non, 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 non. Baz la pa ka Nou konn sa deja, nou konn sa deja. Ah, sa gen, sa gen, sa gen, sa gen de nèf, sa gen. Nou poze, nou poze la. MC sèlman k ap pale mal de fanm, nou konnen kòman misye ye. E ti bwòg li. Misye se ti jokè li ye, mesye. Nou pa ta bezwen met la. Nou pa bezwen, pa bay misye, pa misye cham avèk bagay li. E ti jokè misye. M pa fè fanm konfyans. Bay malè. Fanm sa yo, m pa renmen fanm ak fanm menm. Fanm pa renmen, m plis renmen boutèy mwen menm. Pale m de boutèy, pa pale m de fanm. Sa k fè w menm, se pwoblèm sa m gen avè w la, sa k fè w menm. Bon, fanm ki fè m. Manti, se pa fanm ki fè w. Gen lòt gason k fè misye. Gen lòt gason k fè w. Gen lòt gason k fè w, se pa fanm ki fè w. Misye li menm pwoblèm m gen ansanm avè l. L ap pale fanm mal, depi l wè yon fanm ap pase, de je l gentan kale konsa. Wi, lanlè, lanlè, lanlè. M pa gen pwoblèm ansanm avè l la, paske m pa ka wè moun ap pale yon fanm mal. Ou menm fò w poze w tou, ou renmen fanm twòp. Ou renmen fanm twòp, poze w, poze w, ou renmen fanm twòp. Se pa ka gon goud nan fanm non. Ou dwe poze w. Konprann, sanzatann la, m gen dwa nan lari a la epi m tande yo di m konsa, men ou gen pwoblèm epi se a fanm ou gen pwoblèm. Ah, ben, se pwoblèm sa, wi, nou renmen fanm. Sa menm ka fè m. Nou renmen fanm. Mwen pa bezwen fanm mwen menm. Ou pa bezwen fanm. Ah, fanm sa bay twòp pwoblèm. Maten midi sa son pwoblèm isi. Pwoblèm lòt bò. Ou pa ka sòti, ou pa ka bwè. Menm sa m ap bwè a la son pwoblèm. Se pa blag. Fò m bwè tou. Bon, mesye, fò m di nou sa, etanke bòs baz la, m ka di, bon, m se youn nan nèg ki toujou prè pou pataje ide ansanm avèk nou. Donk, an nou pa rete ap fè jan de estil de dyalòg sa yo. Byen cho nou gen dwa pale konsa lè epi gon fanm k ap pase la. Ou konprann, li p ap vle kanpe. E m konnen ti jèn jan sa a, wi, li menm se sa sèlman l fè pou vi l. Men sèlman, m p ap ba w manti zanmi m, si m, sipozon m tande w di m ou mouri se nan fanm ou mouri, a, m ap ba w anpil zafè a wi, sa m swete. M ap ba w anpil zafè a wi. Anpil zafè a wi. Anpil mizè k ap pase, ou konprann? Èske nou renmen travay misye ap fè a de pale fanm mal? Non, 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 mwen m pa nan lojik sa, paske m sot nan vant yon fanm. Non, fanm se manman nou, fanm se manman nou. Fò m di nou sa ti mesye. Tout nèg gen opinyon pa yo. Misye pa renmen fanm. Bon, mwen m pa renmen fanm. Sa se opinyon pa m. Paske m pa konn kisa fanm nan pase. Ou konprann? Dakò. Bon, sa va, men si fanm ap pase la, m pa kwè misye ka ap fè ti bagay li ankò dèyè fanm. M pa kwè sa non, sa pale fanm mal la la. Mesye, ann lese bagay sa tonbe paske m pa vle pou yon fanm ap pase la, ou konprann, pou l pa antre nan baz la. Menm si m pa enterese, men gen moun ki enterese, ou konprann. Kèt! Mesye, mesye, mon bèl ti grenn k ap pase la, mesye. Bon vre, ou gade mwen. Ti grenn k ap pase nan baz la. Ti cheri, m pale w. M pale w, ti cheri, m pale w. Baz li pa ka pran non. Non. Jamè li pa. Jamè. Non, non. Li gen fyèv wi. Mwen se Judens. M konnen ay. Bon, kòm dabitid, kòm alòdinè, nou toujou la avèk ti mesye yo la. Pase ti sèvis nou. Ou konnen, fòk nou jwi tan nou, paske nou, sitou n ap viv nan dènye tan, nou pa konnen, nou kapab dòmi epi demen se nou pa leve. Ou konprann sa m di la? So mwen toujou just pran ti sèlvès la avèk ti mesye yo la, okontrè, depi maten, m konnen yo la, men yo kapab fonksyone, ou konprann sa m di la? Aprè sa, ti bagay ankò. Li ba nou sèlvès. Ok, ok. Men fòk nou pa ka manke anyen. Ok, ok. Monchè, m kontan vizit ou wi nan baz la. M swete yon pwochèn fwa ankò, ou va pase ba nou vizit ankò. Ebyen ok, dakò. Pòte w byen tande. Ou menm menm, ou menm, avè w m ap pale. Ou wè jan m konn fè kò kontan? M sot fè w ri, ou an jwa vre. Ebyen pa neglije ban m ti bèt la. Sa, pa ban m sa k anba a non. Si w renmen m, voye si w vle m travay pou nou. Paske.